Youn nan bagay k ap fini avèk moun Ozetazini se dèt. Alò, lòske ou gen anpil dèt, sitou move dèt, li trè difisil pou ke ou menm ap pale de richès deja. Donk, pi bon bagay ou kapab fè, se degaje w, retire tèt ou nan dèt, ou dimwens diminye kantite dèt ou genyen. Nan yon lòt videyo, n a pale de bon dèt avèk move dèt. Men pou le moman, an nou gade kòman nou kapab sòti nan pyèj sa a ke anpil nan nou ladann, ki se dèt. Dèt sa yo vini sou plizyè fòm. Gen kat de kredi, gen bil machin, gen kay, genyen student loan, loan ou pran pou etidye, genyen tou de moun jounen jodi a ki menm pran loan, ki prete lajan pou ke yo kapab refè kò yo. Donk, dèt yo sou tout fòm Ozetazini e kategori moun ki plis afekte, yo estime ki gen plis dèt, ki dwe plis, se millennials yo. Se moun ki aje nan 40 an yo konsa. Se yo menm ki dwe plis. E lè yo konstate, yo wè tip de dèt moun sa yo genyen yo, se pa bon dèt yo ye. Se sa ki rele move dèt. Jan ke m di w la, nan yon pwochèn videyo, n a pale de sa ki rele bon dèt, move dèt. E si se premyè fwa ou sou chanèl sa a, n ap envite w pou ke w kapab abòne avèk li, pou ke chak semèn, lòske nou vini avèk yon videyo tou nèf, pou ke ou kapab gen notifikasyon, pou w kapab pran avantaj de enfòmasyon ke nou pataje sou chanèl sa a. Kite nou di w trè rapidman, e videyo sa a, jodi a la, ti tan sa a ke nou pral fè ansanm nan, mwen pa yon financial advisor. Tout sa ke m pral di la yo, yo baze sou eksperyans pèsonèl mwen avèk rechèch ke mwen fè. Donk, ou bezwen konnen plis, donk chèche wè financial advisor pa w, ou dimwens gade kiyès ou kapab anplwaye pou financial advisor w, pou ka ba ou konsèy sou finans. Se trè enpòtan sa ke m di la. Disclaimer a trè enpòtan pou mwen. Mentnan, mwen di ke nou pa pale de real estate a pwoprèman pale jodi a, ou konnen, nou plis pale de real estate, de achte kay, vann kay, etc., envestisman nan real estate. Men, jodi a la, nou ap wè fondasyon an menm. N ap wè baz real estate la. Anpil moun pa kapab achte kay Ozetazini paske yo gen twòp dèt. Lè yo kalkile debt ratio yo, yo wè ke moun nan pa kalifye pou l achte kay. Donk, se yon moun ki dwe plis ke li ap antre. On moun, pa egzanp, ki ap antre 5000 dola pa mwa, epi lè yo kalkile kantite kòb li dwe, ant kat de kredi, e machin, etc., tout dèt ke li genyen, lè yo kalkile dèt la, yo wè ke dèt li plis, ou dimwens li siperyè ou egal a sa l ap antre a, donk yo wè ke moun sa li p ap janm kapab kalifye pou yon mortgage. Men, objektif majorite moun Ozetazini se elimine dèt, se sòti nan dèt, ou pou ke yo kapab vini financially free, pou ke yo kapab vini debt free. Men, nan yon sistèm tankou sistèm ameriken an, li trè difisil, li trè difisil pou ke ou sòti nan dèt totalman. Men, ou kapab diminye dèt. Ou kapab viv yon fason pou ke ou pa ankonbre tèt ou avèk yon seri de vye dèt. M retounen avèk kesyon vye dèt la ankò, men m pwomèt ou nan yon lòt videyo, n ap pale de bon dèt avèk move dèt. Mentnan, se kòmsi se nan yon pyèj ou vin pran lòske ou akimile tout dèt sa yo. Pou sòti ladan l, li konn pa twò fasil. Si ke ou gen yon pakèt dèt, ou pa menm ka pale de richès. Ou gen dwa pa menm ka pale de lòt pwojè, de gwo pwojè. Donk, sa k ta dwe priyorite w, se peye dèt sa yo. Se peye dèt sa yo. Paske tout tan ke ou gen dèt sa yo, se kòmsi se yon pwa lou ke li ye sou do w. L ap trè difisil pou ke w avanse pou fè yon seri de bagay. Nan videyo jodi a, nou pral itilize yon metòd ki mache. Yon metòd ke anpil, anpil Ameriken, vrèman anpil Ameriken, yo itilize l pandan plizyè ane. Donk, yo rive jwenn rezilta ladan l. Mwen gen plizyè kliyan pa m ki ap itilize metòd sa a, ki ap itilize metòd sa a, yon metòd ki pwouve tèt li. Gen de kliyan ki vin kote mwen. Lè nou gade chif yo, nou wè ke chif yo pa bon, etsetera, etsetera. Mwen pwopoze yo pou ke yo itilize metòd sa a, pou yo kapab ranje finans yo e ke sa mache pou yo. Metòd sa a, se yon Ameriken ki rele Dave Ramsey, ki se yon milyonè, ki li menm te gen difikilte nan finans li. Trè jèn, li te gentan milyonè, ok, e li te gentan gen anpil asèt, anpil byen nan real estate. Men sa rive ke li t ap byen woule, epi genyen evènman ki rive nan lavi ou, dè evènman malere ki kapab fè w retounen a zewo. Enben, Dave Ramsey li menm, li te rive nan yon moman kote ke li te pèdi tout sa l genyen, li te andete, donk li te rive jwenn yon fason pou l sòti tèt li nan sitiyasyon sa a ke l ye. Donk li vini avèk metòd kòman moun kapab sòti nan dèt epi pou ke ou kapab relanse tèt ou. Donk Dave Ramsey li menm li te rive fè sa. Donk li vini yon financial coach, li vini yon moun ki ap envesti nan plizyè biznis, etsetera, etsetera. Donk nan laj li kounye a la, li di w li rezoud pwoblèm lajan l a jamè. Donk li pa genyen pou l worry de dèt. Dayè se youn nan bagay li toujou di w, li di w li pa, si ke l pa gen kòb la, li p ap achte l. Donk se yon nèg ki pa, bon, li gen fòmil pa l, li gen fòmil pa l, gen anpil moun ki ap fè diskisyon avèk li sou sa, etsetera. Se yon kesyon de apwòch li ye. Èske apwòch Dave Ramsey a se li menm ki pi bon pou ke ou fonksyone zewo dèt, ou pa achte kredi ditou? Sa, se yon lòt videyo ankò, n a pale de li. Mentnan, Dave Ramsey vini avèk fòmil sa a, kote ke li pale de seven baby steps. Seven baby steps pou ke ou kapab sòti nan dèt. Li pale de seven baby steps, se pou li menm se 7 pa bebe, 7 pa ti bebe ou dwe fè pou ke ou kapab retire tèt ou nan dèt. Premye pa a ke li pale de li a, se sa ki rele yon emergency fund. Emergency fund nan, li di w kòmanse avèk 1000 dola. Dave Ramsey di w kòmanse chèche yon 1000 dola, kote gen yon 1000 dola. Al chèche kounye a, lè w fin gade videyo sa la, kèlkeswa jan ke ou kapab jwenn yon 1000 dola, bon, m ap pale pou moun ki Ozetazini, en, e, bon, moun lòt peyi ou kapab itilize fòmil sa a tou, men m pa konnen si se 1000 dola ameriken ou pral jwenn, m pa konnen. Men lesansyèl, ou dwe kòmanse yon kote. Dave Ramsey pwopoze pou ke ou pran premye step la, ki se jwenn sa ki rele yon Starter Emergency Fund. Yon Starter Emergency Fund, li di w fòk ou gen omwen 1000 dola. Donk, 10 fèy 100 dola. 10 fèy Benjamin Franklin, al chèche sa yo, mete yon kote rapid rapid. Si ke se de bagay ke ou pral vann, te ka jwe al vann yo. Si ke se de bagay ki gen nan kay la, ou pa bezwen, ou vle mete yo sou marketplace, sou Craigslist, sou entènèt la pou ke ou vann yo pou antre yon ti kòb rapid rapid, se sa ke ou dwe fè. Nòmalman, yo estime ke se step ki pli fasil pou moun fè a. Men an menm tan, mwen menm, nan reyalite pa m, mwen estime ke se step ki pli difisil la. Dave Ramsey, pou li menm, li kwè ke se step ki pli fasil la. Mwen menm, mwen kwè ke se step ki pli difisil la. Paske yon moun ki pa gen kilti save lajan, yon moun ki pa gen kilti ekonomize lajan, li kapab trè difisil yon bon maten, li fin gade yon videyo ke m ap fè oubyen ke nenpòt lòt moun ap fè, ki ap di li fòk li gen yon Starter Emergency Fund, epi pou wè, li di ok, oh, sa yo di a, oh, videyo sa bon, oh, sa se yon bon mesaj, epi pou rapid konsa an klakan lè dwa, pou l jwenn 1000 dola. E menm si l jwenn 1000 dola, lefè ke l pa gen kilti save lajan an, lefè ke l pa gen kilti ekonomize lajan an, li kapab di ok, m jwenn 1000 dola a, epi ou wè 1000 dola sa a, aprè 2 semèn, l ap chèche l, li pa wè l. Enben, yo pwopoze ke degaje w, Dave Ramsey pwopoze pou ke ou gen yon 1000 dola pou ke ou kapab kòmanse bati sa ki rele yon fon dirjans. Paske ou pa kapab pran tout risk sa a. An nou di, pa egzanp, ou gon gwo evènman ki pase nan lavi w. Fòk a gon kote ou antre men w, ou pran yon kòb pou ke ou ka òganize w. 1000 dola a, se pa la ke ou dwe rete. Nou pral wè sa nan yon lòt step pou ke lè nou pral pale de emergency fund nan jeneralman. Mentnan, mwen se sa k fè m di ke se step ki pli difisil la. Si w pa gen kilti sa a, ou pa gen abitid save lajan, l ap trè difisil pou jwenn 1000 dola sa a. E si w ta rive jwenn 1000 dola sa a, ou ka sezi wè ou pran menm 1000 dola sa a, w al itilize l nan yon bagay ke w pa menm bezwen. Paske w pa gen kilti sa a. Donk, se yon kilti ou dwe devlope dabò. Se sa k fè mwen, mwen estime ke se step ki pli difisil, alòske Dave Ramsey bò kote pa l, li estime ke se yon step ki fasil e pou ke yon moun ou franchi. Antre 30 a 45 jou, ou ta sipoze franchi premye etap sa, si w serye vrèman, si w anvi sòti nan kesyon dèt la. Si w vrèman serye avèk tèt ou, nan sans sa, ou dwe bay tèt ou antre 30 a 45 jou, san ke m pa egzajere, pou jwenn 10 fèy Benjamin Franklin mete yon kote. Otomatikman ou fin fè premye etap sa a, oubyen premye pa sa a ou fin pran l, pa sa a se li menm ki pi difisil la, ou fin pran l, w ap santi ke ou vin genyen kilti pou ap save lajan. De tanzantan w ap wè ke fòk ou mete yon 10 dola sou 1000 dola a. Fò w mete yon 20 dola sou 1000 dola a. Donk se sa k pral vin devlope kilti a. Se sa k fè m di ke se etap ki pli difisil la. Se tout yon aprantisaj ke li ye pou ap aprann ekonomize lajan. Se tout yon aprantisaj ke li ye. Paske gen de moun, depi kòb la nan men yo, yo wè fòk yo depanse l. Alòske lajan pa fèt pou depanse. Sa se yon lòt videyo ankò. Sa se yon lòt videyo. Lajan pa fèt pou depanse. Ah! Ou sezi sa m di w la. Anpil moun panse ke depi yo gen lajan, se depanse pou yo. Lajan pa fèt pou depanse. Se pa pou sa lajan fèt. Ok? Lajan fèt pou itilize. Nan yon lòt videyo, m a eksplike nou sa sa vle di lè m di w lajan pa t fèt pou depanse. Mentnan, ou fin fè premye pa a, pa ki pli difisil la. Lè w ap prale, ou di, si m gen yon ti kòb save la kounye a, ò m dwe. M gen yon pakèt kat de kredi, m gen bil machin, etsetera, etsetera. Ebyen, Dave Ramsey pwopoze pou ke ou pran dezyèm pa a. Nan dezyèm pa a, Dave Ramsey di, il faut que ou kòmanse atake dèt ou yo. Ebyen, li di w kòmanse peye dèt ou. Li di w kòmanse avèk sa k pi piti yo. Ok, kòmanse avèk sa k pi piti yo. Ou pran ti dèt sa a, epi omwen bay minimòm sou li. E si w santi w plis alèz, ou degaje w rapid, rapid, rapid pou peye dèt ki pi piti yo. Ok? Donk, w ap peye dèt ou, ou pa bezwen manyen mortgage. Si w gen yon mortgage, ou pa bezwen manyen mortgage. Si w gen gwo dèt tankou machin, ou poko bezwen manyen yo. Men, ti 500 dola yo, ti 1000 dola ou genyen sou yon kat de kredi 2000 dola yo, degaje w pou kòmanse atake yo. Ti kras pa ti kras. Donk, se sa Dave Ramsey li menm li pwopoze nan dezyèm pa a. Nan twazyèm baby step la, nan twazyèm pa ti bebe a, Dave Ramsey di, il faut que ou genyen, ou ekonomize 3 a 6 mwa nan expense ou, nan depans ou. Ou dwe degaje w pou ekonomize 3 a 6 mwa. Ou wè toutalè a, nan premye pa a, remake nan premye pa a, li di w, il faut que ou gen 1000 dola save yon kote. Se konsa pou w kòmanse, pou w kòmanse ap devlope kilti ekonomize lajan an. Otomatikman ou vin gen kilti sa a, ou kòmanse ap peye dèt ou, dèt ki pi piti yo. Mentnan, nan twazyèm pa a, w ap wè li trè fasil pou fè twazyèm pa a, ki se mete de kote 3 a 6 mwa depans obligatwa ke ou genyen, ki se peye kay ou, yon seri de bagay konsa, depans ke ou pa kapab pase w de yo. Paske nan lavi, genyen yon seri de evenman k ap rive. Fòk ou kapab fè fas a yo. An nou di pa egzanp, ou pèdi djòb ou. Li pran w kèlke mwa oubyen kèlke semèn pou ke ou rejwenn yon lòt djòb. Ou pa ka di m ke ou te nan yon djòb jodi a, ou pèdi djòb la, yon mwa aprè, pou yo gentan ap ba w pwoblèm pou kote w rete a. Ou gentan pa ka peye kay ou. Gon pwoblèm la. Gon pwoblèm. Ou apèn pèdi djòb ou, ok, sou 2 mwa, ou gentan pèdi machin. Gon pwoblèm la. Se sa k fè Dave Ramsey di w nan twazyèm pa bebe a, degaje w, kon mèt Janjak, chèche pou ekonomize, ekonomize, padon, 3 a 6 mwa depans obligatwa ke w genyen. Mentnan, lè ou fin pran 3 sa yo, ou kòmanse ap pran fòs. Otomatikman ou rive nan twazyèm pa baby a, twazyèm baby step la, la ou kòmanse yon lòt moun, ou kòmanse ap wè vi a yon lòt jan. Ou genyen fon durjans, ou gentan peye ti dèt ki pi piti yo, gwo dèt yo rete la wi, gwo dèt yo toujou la wi, men ti dèt ki plis annuiyan yo. Bon, si w remake, dèt ki pi piti yo, yo plis annuiyan. Yo plis annuiyan, le pli souvan w ap wè, e enterè yo pi wo. Lè w pran yon kat de kredi, pa egzanp, 24, 25, 29, 30 pousan. Yon kat de kredi 500 dola oubyen 1000 dola. Pou w ap peye tout enterè sa a sou li. Li nwizib. Alòske w gen dwa gen yon mortgage, se 2 pousan enterè a ye. Se vre w ka di m kòb la pi gwo, men lojik lan, ti dèt yo plis nwizib. Ti dèt yo se yo menm ki plis nwizib, se sa k fè m dakò avèk Dave Ramsey, li di w atake ti dèt yo avan. Atake ti dèt yo avan. Poko manyen gwo yo, se ke w poko kapab. Mentnan, katriyèm pa a, n ap prale ti pa ti pa, paske se baby step ke n ap fè, se pa de baby, pa de bebe ke n ap fè. Nan katriyèm pa a, li di w kòmanse panse a envesti 15 pousan nan revni w, lajan ke w ap travay, swa nan biznis ou, oudimwens yon djòb ke w genyen, panse a envesti nan yon fon envestisman, oudimwens Roth IRA, panse envesti 15 pousan pou retrèt ou. Paske demen kapab pi mal. Sa a se katriyèm pa, katriyèm baby step lan ke Dave Ramsey li menm li pwopoze. Sa k fè m renmen katriyèm pa sa a, sa k fè m renmen katriyèm pa a, nan twa premye pa yo, ou gentan bati fondasyon an. Ou gentan bati fondasyon an, ou santi w plis alèz. Yon seri de ti dèt ou pa genyen. Epi, sa k enteresan an, se ke ou gen yon kòb ki rezève la, ou gentan gen fon dijans ou ki etabli. Ok? Pou move moman yo, move moman yo ap vini kanmenm. Ke ou kwè l ou pa kwè l, move moman yo ap vini kanmenm. E lè move moman yo vini, il fo ke ou kapab fè fas avèk yo. Mentnan, ou fin bati fondasyon ou, ou fin alèz kounya la, ou kapab envesti 15 pousan nan salè ou. Gen moun petèt ki ap di, e, men fò ta genyen l pou envesti an. Fò ta genyen l pou envesti an. Men se la a, anpil nan nou, nou pran nan pyèj sa a. Pa bliye m sot di w toutalè a la a, lajan pa fèt pou depanse. Anpil nan nou, depi ke lajan an nan men nou, nou wè se depanse, se depanse, achte, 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 konsome, konsome, konsome. Lajan pa fèt pou sa. Lajan pa fèt pou sa. Donk, depi kòb la vini nan men w, premye reflèks ke ou ta dwe genyen, se mete yon pati akote pou move moman yo, epi panse fè kòb sa a fè pitit. Se sa k ta dwe nan tèt ou. Se sa k ta dwe nan tèt ou. Depi kòb la antre, premye bagay ou dwe ap panse se panse kòman kòb sa a ka fè pitit. E lè l fin gen pitit, fòk ou make sure ke ou fè pitit yo ka fè pitit tou. Se sa k ta dwe nan tèt ou. E se sa k fè m renmen katriyèm pa de baby a, ki se envesti 15 pousan nan income ou. Ok? Lè w envesti 15 pousan sa a, donk li pèmèt ou kòmanse ap asire move moman w lè w vin pa ka travay ankò. Kounye a la, nou tonbe nan senkyèm pa a. Senkyèm pa a, li pa pou tout moun. Li pa pou tout moun. Men m pral di w kòman w ka itilize senkyèm pa a menm si l pa pou ou. Senkyèm pa a, Dave Ramsey pwopoze pou ke ou kòmanse save lajan pou kolèj pou pitit ou. An nou di ke ou se yon moun ki trè jèn, ki poko panse a yon fwaye. Sa gen dwa pa twò enpòtan pou ou. An nou di ou se yon moun ki pa gen pitit. Sa gen dwa pa enpòtan pou ou. An nou di ou se yon moun ki pitit ou gentan pase etap sa, pase laj pou t al nan kolèj. Donk, senkyèm pa a, li pa enpòtan pou ou. Donk, ou kapab skip senkyèm pa a pou mwen menm. Men gen moun ki ap analize 7 pa Baby Dave Ramsey yo, yo di w pou ke ou pa skip youn nan pa yo. Pa pase sou youn. Pran tout. Li di w fè tout nèt. Bon, mwen di w ke ou ka skip li. Yo di w ke senkyèm pa, si ke ou pa genyen timoun, ou pa gen pitit pitit, men w ap jwenn yon moun kanmenm ou kapab ede nan senkyèm pa a, ou kapab ede pou peye kolèj li. M pral di w pli ta poukisa m estime ke si ou pa gen timoun, li pa enpòtan pou ke ou genyen yon fon kolèj. M pral di w sa toutalè. Mentnan, mentnan, sizyèm pa a, se petèt youn nan pa ke anpil moun k ap gade la a, se li menm y ap reve, ki se peye kay ou off. Peye gwo dèt yo off. Sitou kay la. Sitou mortgage ke w genyen an, pou ke w pa genyen mortgage ankò, epi ou fin peye kay ou off. Se sa anpil, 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 anpil moun y ap reve. Lè w fin peye kay ou off, papye sa a ke bank lan voye pou ou ki rele Satisfaction of Mortgage, ki vle di ke ou fin peye kay ou, ou sèlman gen pou peye taks epi asirans sou kay la, e HOA, jan de bagay sa yo, se sa ou gen pou peye, ou pa gen anyen pou wè avèk bank ankò nan peye mortgage. Se petèt sa, anpil moun Ozetazini yo menm yo ap reve pou yo fin peye kay yo. E w ap wè lè yon moun fin peye kay li, li santi l lejè, li santi l pi byen dòmi nan kay la. Ou dòmi pi byen nan kay la. Se kòmsi ou santi kay la vin pi dous, ou wè se lè sa a, fò w dòmi, fò w pase plis tan nan kay la. Ebyen, se li menm ki konsidere kòm sizyèm pa e Dave Ramsey li menm li pale a. Sizyèm baby step la, se li menm Dave Ramsey pale. Setyèm e dènye pa Dave Ramsey pale pou ke ou kapab elimine dèt, pou ke ou kapab alèz, pou ke ou kapab free financially, enben, ou gentan rezoud tout pwoblèm lajan ou, ou gentan gen lajan nan fon dijans, ou gentan genyen yon seri de dèt ou pa gen, ou pa gen dèt, ou pa gen dèt ankò, ni ti dèt, gwo dèt, ou gentan pa gen yo, depi nan sizyèm pa a, kounye a la li mennen w nan setyèm pa a. Setyèm pa a pou mwen menm, ou pa bebe ankò. Dave Ramsey rele l baby step. Pou mwen menm, otomatikman ou rive la, pou mwen menm, otomatikman ou rive nan setyèm pa a, ou pa yon baby ankò. Ou pa yon baby ankò, donk ou vin pran matirite, se moman kote ke ou vin gen lajan, ou vin kòmanse ap fè, ap bati richès, e non sèlman w ap bati richès, men w ap pataje nan richès ou tou. W ap fè, ou kòmanse ap fè donation, ou kòmanse ap fè, w ap voye timoun lekòl, ou kòmanse ap panse pou ke ou gen fondasyon, etsetera, oubyen w ap sipòte yon koz. Donk se la, la, ou pa baby ankò. Ou pa baby ankò, la, ou granmoun. Ou granmoun paske ou pa dwe pèsòn, ou pa dwe pèsòn, ou gen lajan an ka dijans, mentnan, w ap fè kòb, ou kapab ede lòt moun. Enben, ban m retounen nan senkyèm pa a ke m te di nou, pou mwen menm, li pa enpòtan si ke ou pa gen timoun, oubyen si ou pa gen moun ki depann de ou menm, sitou timoun pitit ou, oubyen pitit pitit. Se sa k fè m di senkyèm pa a, pou kèk moun, yo ka skip li, yo gen dwa pa itilize l. Paske si nan setyèm pa a, ou vin gen ase lajan ou kapab viv, donk, ou vin ap fè donation, donk pou mwen menm, senkyèm pa a, ou pa oblije pral gon fon kolèj pou ap peye, pou ap chèche yon moun pou peye pou li. Genyen de financial advisor, se sa yo pwopoze. Yo di, pa skip youn nan etap sa yo ke Dave Ramsey pwopoze a. Mwen menm di, ou ka skip senkyèm nan si ke ou pa gen pitit, ou di mwens, ou nan ventèn ou kounye a la, ou poko panse avèk yon fwaye, ou ka skip li, pou mwen menm. Ok? Pa bliye, mwen di nou, tout sa m ap di la yo, se eksperyans pèsonèl avèk rechèch ke m fè, donk pa pran yo pou konsèy finansye, ok? Pa pran yo pou konsèy finansye. Sa ke m ap di la yo, mwen menm pèsonèlman, m sèlman ap pataje konpreyansyon m avèk rechèch mwen, eksperyans pèsonèl mwen. Men, kanta pou Seven Baby Steps Dave Ramsey an, pran yo alalèt. Pran yo, ok? Pran, konsidere metòd sa a pou ke ou kapab eseye kòmanse elimine dèt jiskaske ou vini yon moun ki pa gen dèt, ki free, ki alèz alèz. Sa yo, Y ap mete w nan yon pi bon pozisyon lòske ou pa gen dèt. Epi, l ap vin devlope yon kilti lakay ou pou ke ou konnen ki dèt pou pran. L ap vin devlope yon kilti lakay ou, lajan l ap vin bon, pi bon relasyon avèk lajan, l ap amelyore relasyon w avèk lajan. Gen anpil moun ki pa gen bòn relasyon avèk lajan. Kisa m vle di lè m di anpil moun pa gen bòn relasyon avèk lajan? E moun nan depi kòb la rantre nan men l, li wè fò kòb la ale. Pou mwen menm, se yon moun ki pa gen bòn relasyon avèk lajan. Si depi kòb la rantre nan men w, ou di, a, fò l ale, fò l ale, fò l ale, fò l ale. Fò boule sa, boule sa, boule sa. Donk, ou se yon moun ki pa gen bòn relasyon avèk lajan. Men alòske, si kòb la antre nan men w, premye bagay ki pase nan tèt ou, se fè kòb la fè pitit. La, ou se yon moun ki gen yon bòn relasyon avèk lajan e lajan ap toujou rete, anvi rete bò kote w. Panse avèk bagay sa yo. Ok? 2024 la, pran desizyon pou ke w kapab chanje vi w finansyèman. Pou chanje vi w finansyèman, m rekòmande w Seven Baby Steps de Dave Ramsey. Gen anpil videyo ki fèt nan sans sa a, anpil ladan yo an anglè. Si ke w pa fin twò maton nan anglè, m sot un peu detaye yo pou ou la a, pou ke ou kapab itilize yo pou wè kòman ou kapab retire tèt ou nan pyèj sa a ki se dèt. Babay tout moun, kenbe la pa lage, epi si w sou chanèl sa pou premyè fwa, ou konn sa pou fè deja, se pataje l avèk yon lòt moun, epi byen si, byen si, byen si, abòne, abòne, abòne pou plis videyo.